Gad on tenten. E pa m chita la bò lè a m pa wè on moun pase vin peye m menm. Tout moun pran lajan yo kenbe l anba zago yo pa janm vin peye m. Bon jodi a kòb Rit la gen plis tan deyò. M pral lakay li a la la jodi a la. Pou Rit pa ta peye m perik sa jodi a la mwen menm ansanm avè l n ap tounen de zòm pèdi. L ap jwenn ansanm avè m jodi a. Jodi a fò Rit peye m. Fò jodi a fò l peye m. Jan m razè la. Oh Rit, ou konnen let sa vrèman bèl, di m non. Ban m nouvèl granmoun nan non, l pa vann let ankò? Ah pitit, m pa konnen, depi lè m fin achte sa nan men l la pitit mwen, ou konnen, lavi limena pa fasil. M pa janm peye l non. Sa k pase? M pa janm peye l pitit. Oh, e si yon jou l ta vin lakay ou, vin mande w kòb la, kisa w ap fè? Vin la, mwen avè l nou t ap de zòm pèdi. Men cheri, se dwe w dwe l wi. Oh wi, l ap tann mwen lè m gen kòb la pou m peye l. Oh non, bagay yo pa fèt konsa. Jan w bèl nan lavi epi let sa poko peye? Oh, chaje. Pitit m pa gen lajan. E ban m nimewo l la, m ta ou ta fè m jwenn youn nan men l. Bon, m achte kredi nan men l m poko peye l kounya. Non cheri, m pa menm jan avè w, m ap peye l. M pa konn si l gen ankò. Epi natirèl ankò li ba ou wi, tèt chaje. Oh. Ou vrèman bèl epi w ap achte kredi pou peye m pa menm. Imajine w, lavi limena pa fasil konsa. Oh, e kot mari w? Ou konn limena konn gen mari? Chache yon zanmi. Jodi a fò Rit peye m jodi a. Ou fou, jodi a fò Rit peye m. W ap jwenn kòb perik sa mesye. E vre? Ebyen, e achte w achte kredi cheri w fò w peye, fò w peye. Bonswa. Bonswa Nathalie. Kòmsi depi yo pa peye m perik la? Talè madanm. Talè kisa? Ban m di w, yon bèl madanm tankou w konsa rete di kò w. Edike ki kote? Madanm nan dwe m la, m konn depi kilè l te peye m, bann limena kola krache kote l ye. Ey, kontwole bouch ou bann limena. Wi bann limena kola, m konn si limena te bon. Tande non madanm, yon bèl madanm tankou w konsa w edike. Edike nan kisa? Ou konn depi kilè fi a dwe m, w ap peye pou li? E pa sa, e pa kòmsi m ap peye pou li, men gon jan pou w ka pale ansanm avèk moun nan. Sa m pral, ou konn depi kilè m ap pale avè l pou l peye m, men ni bagay sa e nan men m l achte, men ni sa e nan men m achte. Kòman m fè pa rale l la, li poko peye m fò m rale l. Di l kilè w ap peye l epi tou pou fi a ka. Non, m pa nan koze kilè, swa l peye m oubyen l ban m perik mwen. Sa l di konsa? Natou m pa gen kòb la nan men m. Epi fè ke perik mwen.